N ap di anbasadè raketè yo k ap antre anndan peyi a, nou pa konnen yo. E jodi a, nèg yo gen 30 septanm la. Mobilizasyon nan 4 kwen peyi a. Si, avan 30 septanm, arete nou yo pa sòti, nou menm ki t ap goumen yo. Premye oktòb rive 17 oktòb, mobilizasyon manch long. Si direksyon jeneral sa yo moun nou konnen yo, n ap mete piman, n ap mete sèl, n ap met pikliz paske mesye nou sanwont twòp, nou pa fout renmen Ayiti. Dizay, nou te wè avèk kostim ou nan vila dakèy lè enstalasyon an. Tande, ban m di w bagay. Yo mete w deyò? Pa gen moun ki, tande, ban m di w bagay. N ap mennen yon batay pou pèp ayisyen. Tande, tande frè m, pa fè sa, pa fè sa. Ou poze yon kesyon, m ap reponn yon kesyon. Non, ou konn nèg ki pa ka nonmen non pèp yo, mwen menm m ka nonmen non pèp la. Dizay reponn a kesyon, reponn a kesyon. Ou konnen trè byen Dizay se nan pèp la l ye. Wi Dizay. Reponn a kesyon. Èske deyò yo mete w? Ou nan pèp la. Non, non. Reponn kesyon an Dizay. Yo mete pèp la deyò. Paske mwen menm mwen se pèp la. Nan 5 mwa, nan 5 mwa, nan 5 mwa, nan 5 mwa pèp la pa jwenn anyen. E sa k fè jodi a jounalis mouri. Gen jounalis la ki se JJM, je l pete. Nou menm ki poze m kesyon an. Ou ta poze m kesyon de jounalis ki te mouri. Ariel Henry te tiye Marjorie Michel Ricard Pierre nan komisarya Dèlma 33. Se nou ekip sa k t al defann yo. Toujou la. Men jodi a, gen kesyon. Men Vila Lakay se ou Non, Vila Lakay mwen te la. Pèp la k te voye, reprezantan pèp la nou ye. Sektè popilè a. Se wè nou wè nèg yo p ap regle anyen. Nou wè nèg yo p ap regle anyen ke jodi a. Yo pa bay pèp la anyen. Militè k ap goumen yo. Peyi ap soufri, moun pa ka travèse Gresye. Moun yo toujou anba tant la. Men Moïse Jean Charles pa pale la non. Li pa pale non. Hein? Moïse Jean Charles pa pale. Pa fè rara. N ap poze yon kesyon, se rara m wè n ap fè la jounalis. E Dizay, Dizay, ou ka di nou nan ki objektif ou fè konferans la jodi a? Objektif pa nou, nou fè, vwala, jounalis k ap poze kesyon, ou vin pou zen. E machann zen w ye, ou pa ka fè sa. Si jodi a ou poze kesyon sa, mèsi mon frè. Nou bay konferans de près sa jodi a, se pou nou anonse pèp ayisyen an ap soufri, yon lekòl ki pa ka ouvri, nou menm, ensekirite, kidnapin, grangou, soufrans. Jodi a, gon lekòl, gon lekòl ti pa ti pa. Jodi a nou bezwen vin mande minis edikasyon nasyonal la, si se yon lekòl demi pa, demi pa. Jodi a nou vin mande PM Garry Conille, li te di pèp la ap jwenn sekirite, kay an kay, nou pa wè l. Li menm yo fè l kouri la Channmas. Katye pa katye. Jodi a nou di klè, moun nan nò ki pa ka travèse, moun nan sid ki pa ka travèse, jodi a nou menm ki t ap mennen yon batay. Nou dòmi nan katye popilè yo avèk pèp la. Nèg yo se anlè nan gwo otèl yo rete Oasis. Jodi a nou menm, nou mande popilasyon an kanpe mobilize nan 4 kwen peyi a paske nèg sa yo pa respekte moun. Pati politik anndan peyi sa jodi a, nou menm k ap pale de nouvèl klas politik la, nou se moun tou. Bourik p ap travay bay chwal galonnen. Si jodi a ou se yon jèn, apati de 30, si w se yon jèn, se jounalis ou ye, ou ta wè yon jèn tankou m. Dayè, mwen dakò m te vin alakèy. Lòske m te vin alakèy, mwen t al gade nèg yo nan je. Jodi a nou gen 9 CPT la. Enfòmasyon m ap ba ou. Gen nan nèg nan CPT a la kòmanse ap prepare vwayaj. 9 PT! Ekip yo pou ale Lafrans. Nou, dayè nou menm nou pa nan kabinè nèg yo. Nou pa nan dire, nou pa okenn kote de yo. Chak pati politik pran pati pa yo. Bilan pèp ayisyen an zewo. Men valè gaz nou menm jounalis men. Jodi a ou ta mande JJM, je l pete, kisa n ap di pou.